Gen yon sekrè ki te kache sou WhatsApp telefòn nou an, èske nou te konnen l? Non. Enben jodi a m vin ak solisyon pou nou pou m montre nou sekrè sa, kote moun pap ka mete nou sou gwoup WhatsApp. Pafwa moun ap mete nou sou gwoup WhatsApp, ke se gade nou gade nou wè nou sou gwoup WhatsApp. Enben jodi a m vin ak solisyon pou nou, pou nou ka sispann sa. Pafwa telefòn nou konn nan men timoun, epi y ap voye yon kalite seri de vye videyo dezòd sou telefòn nan, timoun yo ka wè l. Jodi a m vin ak solisyon. Ann rantre sou WhatsApp la pou m montre nou. N ap rantre sou WhatsApp. Pa m nan se WhatsApp GB li ye ki fè l pa t konsa. Nou pral nan 3 ti ba sa. Pa m nan se WhatsApp GB li ye, m di nou sa ankò. Epi pa nou an ka pa parèt konsa. Nou pral nan 3 ti pwen sa la. N ap peze l, lè nou fin peze l, nou pral nan Ajustes nan paramèt la. Nou pral nan Ajustes, n ap peze l. Lè nou fin peze l, nou pral nan kont, kote k di cuenta, epi n ap peze l. Lè n fin peze l, n ap peze l nan privacidad, n ap peze l nan privacidad. Epi nou pral rale l desann, nou pral nan gwoup todos. Pandan nou nan gwoup todos, n ap peze l. Lè n rive la, n ap jwenn opsyon ki di todos. Mis contactos, mis contacto excepto. Premye opsyon an se kote moun, tout moun ka mete w nan gwoup. Dezyèm opsyon an se kote moun ki anrejistre w sou kontak yo ki ka mete w nan gwoup. Twazyèm opsyon an se kote, twazyèm opsyon an se kote e moun p ap ka mete w nan gwoup menm. Pou moun ta mete w nan gwoup, fò ke li ta rele w pou li di w sa pou bay pèmi. Epi, n a wè pou twazyèm opsyon an, w ap peze sou twazyèm opsyon an, li pral moute ba w konsa. Lè l moute ba w konsa, epi ou menm ou pral peze nan ti V sa, epi ou pral peze nan gwoup ankò, epi w ap peze OK. Lè w peze OK, kounye a la pa gen pèsonn ki ka mete w nan gwoup. Pèsonn, pèsonn pa ka mete w nan gwoup, OK. Pou n dezaktive l, kisa n ap fè? N ap peze sou gwoup ankò. Pandan n peze sou gwoup ankò, n ap peze sou todos. Epi nou bay OK, sa vle di tout moun ap ka mete w nan gwoup ankò. Kounye a pou aktive l, m ap refè l ankò. Ou aktive l, ou peze ti V a, epi ou peze l, ou bay OK, li aktive. Sa se videyo a, sa m te vin ansanm avè nou. M espere ke nou byen enjoy nou ladan l, ke li fè nou byen. Epi pou pèsonn pa ka mete nou nan gwoup ankò. Epi n ap rewè l yon lòt videyo ankò. Tchaw tchaw gang gang!